bonsoir, bonjour, bonsoir. Se Clercina Perfect Hand ki pral prepare yon ti manje byen fasil pou nou e ki trè bon nan sezon an Easter a. Se pwason red snapper e avèk pwa blan, avèk salad. Mwen pral prepare. Sa se beets la, sa se watercress, sa se lettuce and corn and carrot and season, lè season, Clercina Perfect Hand. Sa yo se zonyon pou m al mete bouyi nan pwa. Ok, kounya, mwen, se te engredyan yo sa m sot achte, epi mwen set up yo la, kounya, mwen prale bouyi pwa pou. Ok, m pral lave pwa 3 dlo, epi pou m mete li nan dlo a pou li bouyi pou. Epi, se te yon plezi, Clercina ki t ap montre w, li pral fè yon ti manje pou se Easter season. So, mwen menm fè tout manje nan tout okazyon, mwen Pase nou te gentan met tout epis yo ladan, tout season. Sa se yon ti bè. Te fri, sa se seleri m met ladan. M te fè yon ti zonyon. Si nou wè yon ti bagay la ladan, sa se zonyon an. M met ladan. Epi gen sèl, gen lòt epis yo. Se konsa. Ou pa, pwa, ou pa bezwen, pwa blan, ou pa bezwen met tout lòt. Epi pou gen fin, met yon ti lay. Lejèman, paske gen lay bouyi ladan deja. A, yon ti sèl. Ah, w a mete piman, paske li te deja gen tout bagay ladan. Donk, ou ba l bon ti gou. Se prensip la, ok? 150, and for 40 or 45 minutes. Fisherman. Ok? Thank you. Se te yon plezi, Clercina Perfect Hand, ki t ap cook baked fish pou ou, à l'haïtienne. Hello, bonjour, bonsoir. Se Clercina Perfect Hand ki te prepare yon manje pou Easter pou ou. Se te fish, baked fish, sòs pwa blan, diri blan, bannann fri, epi yon bèl salad. Wow, it's amazing. Anybody see that, abòne avèk chanèl la, pataje, share avèk fanmi w, epi eseye fè tou. Lè m di w gou a, ah, from Clercina Perfect Hands, se formidable. I love you. Thank you, my les abonnés. E share videyo sa avèk fanmi w. Yon bèl ti manje pou Easter a. W ap byen pase nan from Clercina. Clercina renmen w. E si w bezwen plis enfòmasyon de pwason an, m te montre w tout fason pou w netwaye pwason sa. Enben, Clercina mete pwason an pou ou, ok? M konnen w ap kontan, ok? Se te yon plezi.